Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye ki anwo nan syèl yo. Pou moun Etazini yo, e nou pote konsèy sa pou ou. Nou konnen jodi a menm Prezidan Trump ap prete sèman. Ok? Sa li vrèman enpòtan. Ebyen nou wè misye, deklarasyon l yo vrèman di. Ok? Ebyen nou wè ke misye di li pral fè anpil depòtasyon pou ou menm ki imigran, spesyalman pou nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Etazini. Ok? Daprè lalwa, si nou anndan kay nou, pa egzanp, nou pa t gen randevou avèk moun, nou tande pòt nou frape, pa louvri. Ok? Mande kiyès sa kapab rive e imigrasyon bay manti l di se lapolis oubyen yon lòt bagay. Pa sòti toujou. Paske yo pa gen devwa pou yo antre anndan kay moun al pran moun daprè lalwa. Sa li vrèman enpòtan. Ou konnen w pa t gen randevou, rete anndan kay ou. Epi Ayisyen k ap pran lari san bezwen, ki pa gen yon travay, fè yon ti chita lakay ou. Paske tout sa Prezidan Trump arive vin pran yo la, ebyen li kapab tounen sou tout. E menm jan nou wè li te bloke TikTok, epi apre sa, negosyasyon, epi nou wè TikTok la li rebalanse ankò. Se pou m kapab moutre w, depi gen yon chita pale, gen yon bagay ki te di, li ka vin di se pa sa l t ap di. E konsa li kapab di li t ap fè depòtasyon, epi gen yon chita pale li wè depòtasyon p ap bon pou peyi a, epi l tounen li di li p ap depòte moun ankò. Men, atansyon, depòtasyon ka toujou kòmanse fèt. Kounye a ou menm, atansyon pou se pa lè yo fin voye w Ayiti, epi se lè sa ke misye pral di li p ap depòte moun ankò. E sa k fè fòk ou vrèman vijilan nan fòm sa a, pou pa kouri pot tèt ou ale, epi pou al di si w te konnen. Viv nan peyi moun li pa fasil. Men nou konnen atravè de sa k ap pase nan peyi nou, ebyen nou wè Ayisyen oblije ap vwayaje tout kote ap chache lavi, ap chache yon pen kotidyen. Sa li vrèman enpòtan. Se pa lakay nou ke nou pa ta renmen viv. Mwen menm se lakay mwen m vle viv mwen menm. Ok, paske mwen m p ap viv nan peyi Etazini. Ok, se lakay mwen m vle viv paske se la m ap santi mwen m pi alèz. Men, elas, lakay mwen tèt anba, mechan patou e ayè, y ap fè dezas yo jan yo vle, ebyen mwen menm m fè yon ti kenbe kote m ye a pou sa li menm li kapab frèt. Ebyen, de menm pou ou tou ki ap viv Etazini. Ou tande kòman sa li pral ye. Paske nou wè prezidan an, se yon prezidan ki p ap dòmi, se yon prezidan ki vin avèk yon lespri mechan. Ebyen, ou menm ki anndan kay m di w sa ankò, pa pot tèt ou deyò si pòt ou frape. Paske si yo depòte w, aprè sa li vin pran lwa sa li aboli l, li di l p ap fè depòtasyon ankò, ou depòte nèt ou p ap ka retounen, ou pa t gen papye. Sa li vrèman enpòtan mezanmi m yo. Paske m kwè nou konnen, m pa ka pale pou moun Ayiti sèlman, m gen anpil zanmi m, anpil fanatik mwen k ap swiv mwen nan peyi Etazini, y ap tann kisa m ap pote pou yo. Si m pa pale, yo pral di, a, ou t ap fè pòz ou renmen nou. Ou pa renmen nou vre. M renmen tout Ayisyen, ni moun k ap viv Sendomeng, ni moun k ap viv Ayiti, ni moun k ap viv Etazini, ni moun k ap viv Gwadloup, tout kote nan mond lan nèt, Brezil, Chili, tout kote nèt. Lafrans, tout kote nou konnen Ayisyen ap viv. M renmen nou tout. Se sa k fè m toujou vle pou Ayisyen kapab jwenn yon mòso pen pou yo manje. Ok? Menm jan mwen menm m ap chache l, m ap chache l pou tèt mwen e pou fanmi m, m vle Ayisyen an tou jwenn li tou. Eseye konprann sa m di a. Ok? E nou wè deklarasyon Trump yo, se bagay tèt chaje. E nou wè nèg la ap rantre, li pral fè yon depòtasyon masiv, ebyen nou kapab di gen yon kantite de moun li p ap kite anndan peyi a si moun sa li ilegal e sou tèritwa a. Sa li vrèman enpòtan. Veye anpil paske lè n al chache pen an, e pa ou k manje l sèlman. M konnen ou voye yon moso bay fanmi w Ayiti. Si w al jwenn li, sa kapab rive bagay la vin pi di. Se sa k fè li enpòtan pou mwen avize w sa. E pou pa rete ap dòmi, pou veye. Paske imedyatman misye fin prete sèman l lan la, haa, bagay pral gaye. Paske nou wè depi avan, se sa yo li t ap pwokire, se sa yo li t ap di. A, depi m prezidan, m pral retire tout imigran yo la, ou konprann, e sitou nou menm Ayisyen. Nou konnen nonm sa li pa ale avèk nou. Ok, nèg sa li pa deal ansanm avèk nou. E sa k fè li enpòtan pou ou menm ou vrèman veye. Nan moman misye fin prete sèman l lan, nou konnen nan 2, 3, 4 jou, bagay la li pral mangonmen. E fè anpil atansyon mezanmi, zanmi m yo. Paske lè w wè y ap depòte Ayisyen, mwen gen Ayisyen ki kontan. Mwen menm, menm ke m te Ayiti, m leve, bon, m leve nan yon fanmi, nou pa gen vye kè kòmsi pou nou wè lè y ap maltrete moun, nou wè moun ap mouri grangou, ou konprann, nou di, a, paske e pa nou ki te nan plas la, nou kontan. Non. Nou pa nan fòm sa. E sa k fè m toujou vle pou tout Ayisyen jwenn yon moso pen pou yo kapab manje. Paske li bèl. Li bèl lè nou p ap soufri. Ok? Ebyen se menm jan si m ap gade m wè avyon ap desann anba an foul, e se Ayisyen y ap jete anba a, sa fè m mal. Nou wè gen moun ki rejwi nan mouvman ki te pase Meksik, hein? M pa konn si se 2022 oubyen 2023 sa te pase. E nou wè anpil Ayisyen t ap rejwi. E paske y ap pran Ayisyen yo, y ap minote yo, ap lage yo nan peyi yo. N ap di Ayisyen, ann nou louvri kè nou pou chak grenn Ayisyen. Paske se sa nou vle. Paske se sa ke Bondye nan syèl la li menm, li bezwen nou fè. Renmen youn ak lòt. E sa wi, lè doktè lalwa yo t al konsilte Letènèl, e sa li te di yo, renmen Bondye, menm jan avèk tèt nou, avèk tout nanm nou, e answit renmen pwochen nou tou, menm jan avèk tèt nou, avèk tout nanm nou. E sa k fè li vrèman enpòtan, e fò nou renmen pwòp tèt nou, e answit pou nou renmen pwochen nou. Paske sa li vrèman enpòtan, nou wè gen yon pakèt moun, depi se pa yo k nan kondisyon, yo di, ah, kite mele m sa, pase Etazini, bagay Ayisyen, ou konprann? Non. Paske nou tout, bouch nou fann pou nou manje. Sa li vrèman enpòtan, mezanmi. E m kwè n ap eseye konprann. Rete vijilan nan yon fason pou nou pa di si n te konnen, pou imigrasyon li menm pa pran nou nan nenpòt kondisyon. Epi answit tou gen yon valè Ayisyen k ap mache nan disko, k ap mache nan klèb yo, ki pa gen papye, k ap bwè kleren, k ap fimen, ki menm avèk zam sou yo tou m tande nan Etazini. Ok, paske m tande yon pakèt medya ap di sa ke nan Etazini gen yon valè Ayisyen ki ap mache avèk zam. Paske imedyatman yo jwenn ou avèk zam menm ou san papye, la ou mele. Ou mele la nèt. Ok, kounye a yo kapab lage chay sou ou nèt, yo kapab di ou se yon gang nan peyi Etazini. Yo jwenn ou avèk zam, w ap opere. E sa k fè li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan mezanmi, pa chita sou sa. Pa pran lari pou nenpòt bagay. Nou konnen tout desizyon ki pran, li ka defèt. Depi se volonte Bondye. Ok? Se sa k fè m fè ti pale sa ansanm avèk nou. E m pa ta vle pou m wè frè m yo, sè m yo ap soufri nan fòm sa. Ok? Paske mwen menm nan peyi Chili, gen anpil Ayisyen Chili, ebyen ki al lòt bò a tou. Gen anpil Ayisyen ki soti Ayiti, Sendomeng, Brezil, k al lòt bò a, y al chache lavi. Ok? Sa kapab rive mwen menm mwen pa t fè deplasman an. Ok? E bon, m kapab di desten nou li pa nan men nou, li nan men Letènèl dèzame, li nan men Jezi de Nazarèt. E sa k fè nou ka pa nan peyi Etazini tou, lè sa kè nou ta pral kase tou. Ok? E menm jan, fò nou mete nou nan plas la. Mete nou nan plas la pou nou panse kòman frè nou yo, sè nou yo, y ap panse nan moman la ki pa gen papye anndan peyi Etazini. Sa li vrèman enpòtan. Pa al kouri di, oh, se lanbisyon, yo te Chili, yo te Brezil. Non. Brezil ni Chili, yo pa peyi nou. Etazini, yo pa peyi nou tou. N ap chache yon lavi miyò kote dlo a koule pi fre a, se la nou prale. E menm jan si m Chili m ap fonksyone byen, m Brezil ke m ap fonksyone byen, m Lafrans ke m ap fonksyone byen, ebyen, m p ap gen ide ale Etazini. M Kanada ke m ap fonksyone byen, m p ap gen ide antre Etazini. Men si moun nan isit l ap fonksyone, li santi sa l ap fè a, li pa reponn avèk bezwen familyal li, ebyen la a, kounye a ke moun nan li menm li kapab pran yon desizyon, li di monchè m ap kite peyi a, m pral chache lavi nan yon peyi ki pi avanse. Ok, sa li vrèman enpòtan mezanmi, pa lapide moun yo nan fòm sa a. Paske nou tout se chache n ap chache. Imedyatman kote nou rive a, nou jwenn n ap fonksyone byen, n ap rete. E menm jan lè n ap pran egzanp de yon valè moun ki Sendomeng. Gen yon pakèt moun ki Sendomeng, y ap fè Biden pou yo, yo di yo pa prale. Pandansetan ke moun nan santi l ap viv. E pa tout moun ki ale. Men si moun nan li Sendomeng tou, li santi l p ap viv. Li santi li gen pwoblèm avèk lajistis lòt bò a, l ap kouri, li jwenn pou l al Etazini, li prale. Bon mezanmi, m swete nou eseye konprann, men nou konnen avan m ale ke m ap di w Jésus revient bientôt. Ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Sa li vrèman enpòtan, nou wè se yon mond ki chavire. Mond lan tèt anba, pa rete ap dòmi. Paske Jésus est à la porte. Sa li vrèman enpòtan. Se ti konsèy mwen pou nou. Menm jan m ta renmen gen lavi etènèl, m ta renmen tou pou gen lavi etènèl. Rete fokis yon fason pou sa k ap pase nan Etazini an, pou pa yon viktim ladan l. E m swete nou eseye konprann, pa di paske m nan peyi Chili, m ap pale de Etazini, non. Nou tout nou se frè m, nou se sè m. Ok, sa li vrèman enpòtan. E m ap tann nou yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. N ap toujou pote bèl ti konsèy pou ou, yon fason pou nou wè kòman tout Ayisyen te kapab viv byen. Lè sa m ap kontan, w ap kontan, nou tout ap kontan. Ebyen, n ap vin gen yon pi bon peyi tou. Menm lè nou ta deyò, pa egzanp, n ap toujou jwenn dekwa pou nou voye bay fanmi an anba pou yo kapab jwenn yon moso pen pou yo manje. Tchaw, tchaw.